Yon gran bonjou a tout moun ki ap swiv kanal Remèd Natirèl. Nou di yon gran mèsi a tout moun ki abòne e sou kanal la, ki toujou ap swiv e tout videyo ki genyen sou kanal la. E pa bliye non, e pafwa n ap wè gen kèk videyo sou kanal la ki an espanyòl. Moun ki pale espanyòl ka gade l, ayisyen ki pale espanyòl. Konsa tou, si yon ayisyen pa pale espanyòl, li ka gade l tou paske si l ta renmen aprann espanyòl oubyen l ta renmen gen yon ide nan espanyòl, li ka gade l, sa pa yon pwoblèm. E se pou moun ki ap viv isi yo, e videyo sa yo an espanyòl. Nou genyen yon seri de videyo tou ki an kreyòl, sa se pou moun ki pale kreyòl yo. E jodi a nou prale pale de yon plant ki trè itilize an Ayiti. Men sèlman gen anpil moun ki konn itilize l, nan sans yo konn itilize li a, yo pa konnen si l bon pou lòt choz, yo pa konnen si l ka fè lòt efè. Jodi a nou pral eksplike tout, nou pral bay tout detay pou eksplike kòman plant sa ou ka itilize l, kijan resèt yo ye, tout sa ou ka fè avè l. E plant sa se non, n ap ekri non syantifik plant lan ki se Mentha spicata. Men, vrè non plant sa an Ayiti, sa li menm nou gen non an paske se yon plant ki trè komen an Ayiti epi yo itilize l anpil an Ayiti. Plant sa rele tibonm. Tibonm se youn nan plant ke yo itilize anpil pou sitou pou lè moun yo fèt akouche yo itilize l anpil. Men gen anpil moun ki pa konnen e si l fè lòt efè nan moun. Nou pral eksplike tout sa w ka fè avèk tibonm. E epi tou, gason tou ka itilize tibonm. Paske gen anpil moun trè souvan yo konn panse sèlman e fi ki ka itilize l. N ap mande tout moun ki poko abòne sou kanal la, pa bliye ou ka abòne, se pa yon kòb w ap peye pou sa, se gratuit. Kote ki di s'abonner a, ekri ti wouj lan, ou ka fè klik sou li. Epi lè w fini peze ti klòch lan pou m ka wè moun ki abòne yo. E jiskaprezan gen yon seri de moun ki abòne m poko ka wè yo paske yo genlè pa peze ti klòch lan. E nou prale a pale de tibonm. Tout moun nèt an Ayiti, majorite moun an Ayiti konnen sa k rele tibonm lan. Plant sa se yon plant ki trè koni. E nou di non syantifik la se Mentha spicata, nou pral ekri l. Poutèt kisa tibonm bon? Tibonm, premyeman, yo konn itilize l ann Ayiti trè souvan pou enfeksyon. Se byen sa. Yo itilize l pou enfeksyon. Tankou si yon fi santi ke pati l yon ti jan ap grate l oubyen santi yon ti jan pa twò nòmal, e fi sa ka rive pran tibonm lan ou bouyi l epi w fè twalèt ou avè l. Paske pati sa si l ap grate w ou santi l yon ti jan annuiyan e gen dwa se yon enfeksyon ki koz sa. Trè souvan yo itilize tibonm an Ayiti pou enfeksyon, ou ka itilize l pou enfeksyon, fè twalèt ou avè l, ou ka bwè l tou. Ou ka bwè l yon fwa, de fwa pa jou. Ou bouyi l, ou bwè yon pati, ou ka met myèl nan sa w ap bwè a, si w pa vle bwè l san sèl. Epi, lòt pati ki rete a, si w te bouyi yon lit pa egzanp, dlo sa w ap pran, w ap fè twalèt ou avè l. Ou ka fè twalèt ou de fwa, twa fwa pa jou avè l, sa pral depan de ou menm ki kantite fwa ou vle fè twalèt deba w. E ou fè twalèt deba w avèk dlo plant sa ki bouyi a. Ou ka mete 12, 15 fèy nan yon chodyè, ou bouyi l, epi ou pran l, ou desann li, ou tann li frèt, epi ou fè twalèt ou avè l, epi ou bwè ladan l tou, ou ka bwè ladan l de fwa pa jou. E moun ki fè pitit yo, yo ka kontinye bwè l paske l trè bon pou enfeksyon. Konsa tou, lè w pa fè pitit, ou ka bwè l tou. Se pa sèlman lè yon moun fè pitit ou ka bwè tibonm. Chak fwa w santi yon sentòm enfeksyon nan ou, nan pati sa, ou ka bwè l. E tibonm tou, e li bon pou fi, e tankou lè cheve fi a ap grandi, pou l regilarize cheve fi a. Tankou pou cheve fi a pa ap tonbe, kase, yon pati kout ou pati long, li regilarize cheve fi a. Ti bonm tou ou ka bwè l, se si w se yon moun ki konn strese, pafwa ajite, ou ka bwè ti bonm lan, ou bwè l 2 fwa pa semèn, e li trè bon si w fè sa. Epi tou ti bonm, gon lòt bagay ankò, gon pou lòt rezon ankò ou ka bwè ti bonm, se sa k fè m di tou gason ka bwè l, paske ti bonm trè rich nan vitamin A, vitamin C. E si w bezwen ogmante vitamin A nan ou, bezwen ogmante vitamin C nan ou, ou ka bwè ti bonm. E ou bwè ti bonm lan 2 fwa pa jou, 2 fwa pa semèn. Pou si ou pa t gen okenn lòt sentom, ou pa t gen, ou pa t yon moun ki strese, konsa tou, ou pa yon moun ki gen enfeksyon, ou ka bwè ti bonm lan e 2 fwa pa semèn pou w rive bouyi l fè te avè l. Pou fè te a se fasil. E mete 10 ou 15 fèy ti bonm e bouyi, epi lè l fin bouyi ou desann li, ou mete myèl ladan l, konsa tou ou koupe 2 sitwon. Ou koupe 2 sitwon, ou pran ji sitwon an epi w mete l nan ti bonm sa epi w bwè l. Sa se pou moun ki pa gen okenn pwoblèm, li ka fè l konsa, li ka fè yon te konsa yon fwa pa semèn oubyen 2 fwa pa semèn, pa gen pwoblèm. Konsa tou gen ou ka fè ji avèk ti bonm. Sa se yon bagay anpil moun an Ayiti pa konnen si w ka fè ji avèk ti bonm. Kit moun, si moun nan e se yon moun ki enfekte, li ka fè ji a pi souvan, li ka fè nenpòt 3, 4 fwa pa semèn. Men si moun sa pa enfekte, li ka fè l yon fwa oubyen 2 fwa. Men ji se pa semèn. Ji sa kòman ou fè ji avèk ti bonm? Ou pran fèy ti bonm lan, ou pran plizyè fèy, 10, 15 fèy, ou mete l nan yon blenndè. Lè w mete l nan blenndè a, ou met myèl nan blenndè a. Si w pa gen myèl, ou met sik. Malgre sik la pa fin twò bon pou sante, si w pa gen myèl ou met sik. Ou mete 10, 15 fèy nan blenndè a, epi w mete myèl lan, epi ou mete blenndè a an mach. Lè blenndè a an mach, l ap kraze byen ti bonm sa, ou kite l byen byen kraze l, e lè w gade l ou wè ou prèske pa wè fèy la ankò, men pou w fè sa, w ap mete yon ti dlo ladan l. An nou pran egzanp si w ap fè yon lit, ou bezwen yon lit e ji ti bonm. Ou mete 15 fèy, epi ou mete sik la oubyen myèl la, ou gen dwa mete yon ka oubyen yon demi lit nan lit lan, nan menm blenndè sa, yon fason pou fèy la ka rive byen kraze, paske si l gen dlo ladan l, l ap byen kraze. An gwo, ou ka di ou mete fèy, dlo, epi ou mete sik. Ou byen blende l. Lè w fin byen blende l, ou kanpe blenndè a, epi ou pran, ou vide l nan yon po, epi ou mete rès dlo a ou ta dwe mete a, epi mete kantite sik ou santi ou menm ki ap bon pou ou a, epi ou fann, ou koupe yon sitwon, ou pran ji sitwon an ou mete nan menm sa, epi ou byen mele l, epi ou bwè l. Lè w fè sa, sa se yon ji ti bonm. Li trè gou, eseye fè l w ap wè. Paske lè w ti bonm lan gen yon bon yon bon gou, e lè w mele l a sitwon, mete l a sik, e li bay yon bon gou. Sa se moun ki, kit moun nan malad, kit li pa malad, li ka fè l. Sèlman lè moun nan malad, li ka fè l pi rapid, oubyen si moun nan yon moun akouche, li ka fè l pi rapid. Si moun nan se yon moun ki ka bwè dlo frèt, li ka menm met glas ladan l menm lè l fin fè l, epi pou l bwè yon ji nòmal. Yon lòt rezon ankò, ti bonm e bon pou l fè pou l fè moun pèdi grès, tankou moun ki gwo ki ta renmen pèdi pwa. Kèlkeswa moun ki gwo ki ta renmen pèdi pwa, jodi a nou pral bay nan kanal la 2 resèt. Premyeman se avèk ti bonm lan. Kòman w fè te ti bonm pou si w gen twòp pwa ou vle pèdi pwa. An nou pran egzanp si w te peze 80 kilo ou vle peze 60 kilo. Lè w vle pèdi pwa oubyen nou ka di ou vle fè dayèt, kisa w ap fè? W ap bouyi ti bonm lan, w ap met sik ladan l, oubyen w met myèl ladan l, men mete myèl la ap pi bon. Epi, lè w fin fè sa, lè l fin byen bouyi, ou desann li, ou tann li frèt, epi w mete sitwon ladan l. Pa mete sitwon an pandan l cho a. E nan moman w pral bwè li a, paske sitwon an li volatil. Nan moman ou pral bwè li a, ou koupe sitwon, yon sitwon, ou koupe sitwon an, ou pran ji sitwon an, ou mete l nan ti bonm bouyi sa, epi w bwè l. Men ou dwe bwè l le maten, avan w manje, a jen. Avan w manje, ou bwè te ti bonm sa, epi aswè ou bwè l. Ou bwè l 2 fwa. Nan maten avan w manje, nan aswè lè ou pral anvan w dòmi. Depi w fè ti bonm lan konsa, w ap pèdi pwa. Paske si w te gwo, ou bezwen pèdi pwa, w ap vin desann, ou p ap menm gwòsè a ankò. Gen yon lòt resèt nou pral bay, sa li menm, li desann ou pi rapid ke te ti bonm lan. Te ti bonm lan desann ou tou, men sa desann ou pi rapid. Se yon te jenjanm mele ak kanèl epi sitwon. Kòman w fè te jenjanm mele ak kanèl e sitwon pou ka pèdi pwa pou fè dayèt la? Paske m konnen gen anpil nan medam yo ki renmen fè dayèt. Men kijan w fè l. W ap pran dlo w ap mete nan dife. Dlo sa w ap mete nan dife a, pandan li nan dife, w ap koupe sitwon, w ap pran jenjanm lan, w ap koupe l pa ti mòso, epi w mete l nan yon po. W ap tann dlo a. Ou met jenjanm lan nan yon po, ou mete kanèl la nan yon po. W ap tann dlo a. Dlo sa a ki nan dife a, pa kite l bouyi. Men fò dlo a byen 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 cho. Li ka rive a 90 degre paske dlo a bouyi a 100 degre. Lè w wè dlo a anba anba kastwòl la oubyen anba chodyè a, ou wè l gen yon ti yon seri de ti boul l ap fè, dlo sa prèske bouyi. Pa konsekan lè dlo sa byen chofe, ou dekouvri kastwòl la epi w pran dlo sa w vide l sou jenjanm lan avèk kanèl la ki nan nan po a oubyen nan rode a. Ou kite l toufe, ou kite l pran yon ti tan, 10, 15 minit. Lè w o mwayèn ou wè l tyèd, ou wè w ka bwè l, kounye a ou pral pran yon sitwon, ou koupe sitwon an, pran ji a, si sitwon an manke ji, pran 2 sitwon. Ou koupe sitwon an, ou mete ji sitwon an nan melanj kanèl, jenjanm sa, epi w bwè l. Ou ka bwè sa 2 fwa pa jou tou. Ou wè sa, li desann ou pi rapid. Toulè 2 resèt sa yo m bay la la, se resèt kote ou ka itilize yo pou ka desann, pou ka pèdi pwa, si w santi w gen twòp pwa, ou pa ta renmen gwòsè w ye a. Konsa tou, ou ka itilize ti bonm lan ke pou nan vyann, lè w ap sizonnen vyann, ti bonm sa pran ou mete l sèch. Lè w mete l sèch, li fè yon bon tan nan solèy, plizyè jou, lè w wè ti bonm lan byen sèch, epi w pran ou kraze l byen kraze, epi lè w ap sizonnen vyann, ou ka mete l nan sizonnen vyann nan, l ap byen bon. Sa li menm, menm lè moun nan pral manje l, l ap gen, vyann nan ap gen yon bon ti gou, epi sa se youn nan bagay k ap pèmèt vyann nan pran yon bèl ti gou e jan w ta renmen l nan. Bon, sa li menm nou konnen kòman moun prepare vyann, e anpil, tout fi, majorite fi ayisyèn konnen kòman yo prepare vyann. Nan ka sa, se konsa w ka itilize prepare ti bonm lan. An gwo, se tout fason sa yon moun ka rive itilize fèy sa ou rele ti bonm lan, se pa sèlman lè moun nan akouche ou ka itilize l. E moun ki poko abòne yo pa bliye pou abòne sou kanal la, se gratuit. Kote ki di s'abonner a fè klik la, e aprè sa ti klòch ou wè ki sou kote a, peze ti klòch la, epi bay like a videyo a si w renmen bagay natirèl. Pwochèn fwa nou pral montre yon lòt videyo sou afè fèy natirèl. Ebyen nou pwomèt pwochèn fwa nou gen pou nou voye yon lòt videyo sou afè fason fi ka benyen, fason fi ka pran vapè lè li akouche. Ok e a la pwochèn.